Abòne avèk chanèl la, bay videyo a yon like. Baww! Bonjou, bonswa, sa depan nan lè nou pral gade videyo sa. Mond nan vrèman boulvèse, mond nan twouble avèk kowonaviris kap fè ravaj nan mond lan. Men poum byen diw zanmim yo, se pa pou la premyè fwa nan mond lan moun ap tonbe mouri konsa. Ebyen, toujou gen katastwòf sa yo ki pase ki touye anpil moun. Na pral fè yon kout istorik ansanm avèk ou pou wè kòman moun te konn mouri depi byen lontan moun ap tonbe mouri. Nou gen nan premye gè mondyal ki te fèt an 1914, li te fini an 1918, ebyen te genyen 18 pren 6 milyon moun ki te pèdi lavi yo. Nou genyen dezyèm gè mondyal la ki te fèt, li te kòmanse an 1939, li te fini an 1945, li te genyen 60 milyon moun ki te pèdi lavi yo. Lè sa sèl peyi Larisi te genyen 21 milyon moun ki te pèdi lavi yo. Nou genyen Lachin kote kowona te kòmanse a, li te pèdi 12 milyon moun. Nou gen Almay ki te pèdi 7 milyon moun e anpil lòt peyi te pèdi moun nan dezyèm gè mondyal la. Nou genyen envazyon ki te fèt Lafrans an 1940. Lè sa, sèl Lafrans li te pèdi 200 mil sòlda. Nou genyen Ameriken, li te pèdi 300 mil sòlda ameriken te pèdi lavi. Nou genyen lame almand nan ki te anvayi Larisi an 1941, te genyen dè milye moun ki te pèdi lavi. Nou genyen lagè fwad ki te kòmanse an 1947, li te fini an 1991, te genyen dè milye de pèsòn ki te pèdi lavi yo. Mentnan nou genyen kowonaviris ki an kou aktyèlman la ki ap fè anpil ravaj nan mond lan. Ebyen ka ki konfime pou mond antyè li deja genyen 3 milyon 682 mil 968 pèsòn ki konfime pozitivman ki genyen kowonaviris la. Moun ki geri li genyen 1 milyon 207 mil 548 pèsòn ki deja geri, li deja genyen 257 mil 906 pèsòn ki deja pèdi lavi yo nan kowonaviris la. Sèl Ozetazini, ebyen li deja genyen moun ki konfime pozitivman, li gen 1 milyon 243 mil 456 pèsòn ebyen ki konfime pozitivman ki genyen kowonaviris la. Pami yo li genyen 165 mil 659 moun ki deja geri, li genyen 72 mil 800 pèsòn ki pèdi lavi yo. Peyi Espay, peyi Espay genyen 220 mil 325 pèsòn ki konfime pozitivman, ebyen pami yo, li deja genyen 126 mil 2 pèsòn ki geri, li genyen 25 mil 857 pèsòn ki pèdi lavi yo. Nou genyen peyi Itali, li genyen 214 mil 457 pèsòn ki konfime pozitivman, li deja genyen 93 mil 245 moun ki geri, li genyen 29 mil 684 moun ki pèdi lavi yo. Nou genyen Wayom Ini, ebyen li deja genyen 202 mil 101 pèsòn ki konfime pozitivman. Daprè enfòmasyon, li pa gen yon moun menm ki geri. Li genyen 30 mil 76 pèsòn ki deja mouri. Ki vle di, li se dezyèm peyi apre Ozetazini ki genyen plis moun ki mouri. Nou genyen Almay. Almay, moun ki konfime pozitivman, li gen 167 mil 550 moun ki konfime pozitivman, li genyen 129 mil 951 moun ki geri, li genyen 6 mil 993 moun ki mouri. Nou genyen Risi. Larisi, li genyen moun ki konfime pozitivman, li genyen 165 mil 929 moun ki konfime pozitivman, pami yo li deja genyen 21 mil 327 moun ki geri, li genyen 1537 moun ki mouri. Nou genyen peyi an Frans. Frans genyen 137 mil 150 moun ki konfime pozitivman, pami yo li deja genyen 53 972 moun ki geri, li gen 25 809 moun ki pèdi lavi yo. Nou gen peyi Turki. La Turki genyen 131 744 moun ki konfime pozitivman, ebyen pami yo, li deja genyen 78 202 moun ki geri, li genyen 3584 moun ki pèdi lavi yo. Nou genyen peyi Brezil. Peyi Brezil, li genyen 121 600 moun ki konfime pozitivman, pami yo li gen 48 221 moun ki geri, li deja genyen 8022 pèsòn ki pèdi lavi yo. Peyi Iran, Iran genyen 101 650 moun ki konfime pozitivman ki genyen kowonaviris, pami yo li gen 81 587 moun ki geri, li genyen 6418 pèsòn ki pèdi lavi yo. Nou genyen peyi Chin, kote kowona li menm te kòmanse a, li genyen 82 883 moun ki konfime pozitivman, pami yo li deja genyen 77 911 moun ki geri, li genyen 4633 moun ki pèdi lavi yo. Nou gen peyi Kanada ki onzyèm peyi ki gen plis ka yo, ebyen li genyen 63 378 moun ki konfime pozitivman, pami yo li genyen 27 813 moun ki geri, li genyen 4223 moun ki pèdi lavi yo. Douzyèm peyi ki gen plis ka ki konfime se Pewou. Pewou genyen 51 189 pèsòn ki konfime pozitivman, li genyen 14 427 moun ki geri, li genyen 1444 moun ki pèdi lavi yo. Nou gen trèzyèm peyi ki konfime ki gen plis ka ki konfime se Bèljik. Bèljik genyen 50 781 moun ki konfime pozitivman, li genyen 12 731 moun ki geri, li genyen 8339 moun ki pèdi lavi yo. Nou gen peyi End ki katòzyèm peyi ki gen plis ka ki konfime, li genyen 49 391 moun ki konfime pozitivman, li genyen 14 183 moun ki geri, li gen 1694 moun ki pèdi lavi yo. Nou gen kenzyèm peyi ki gen plis ka ki konfime, se Peyiba. Peyiba, li menm li gen 41 319 moun ki konfime pozitivman. Peyiba, menm jan avèk peyi Wayòm Ini, ebyen se peyi sa yo yo pa bay moun ki geri nan yo, men li deja genyen 5204 moun ki pèdi lavi yo. Ebyen nou pral pase nan peyi Ayiti, kòman bagay la ye Ayiti? Ayiti, nou deja genyen 101 moun ki konfime pozitivman ki genyen kowonaviris, pami yo nou genyen 10 moun ki geri, nou genyen 12 moun ki pèdi lavi yo. Kòman peyi vwazen an ye Sendomeng? Sendomeng nou genyen 8807 pèsòn ki konfime pozitivman, pami yo li genyen 1989 moun ki geri, li genyen 362 moun ki pèdi lavi yo. Peyi Chili, kote ki gen plis sa, kote ki gen Ayisyen yo, n ap bay yo. Nou genyen Chili, ebyen li genyen 23 048 pèsòn ki konfime pozitivman. Ebyen pami moun ki geri, li gen 11 189 moun ki geri, li gen 281 moun ki pèdi lavi yo. Nou gen Meksik, Meksik genyen 26 025 moun ki konfime pozitivman, pami yo li gen 16 810 moun ki geri, li genyen 2507 moun ki pèdi lavi yo. Nou gen Bayamas, Bayamas genyen 89 moun ki konfime pozitivman, pami yo li genyen 26 moun ki geri, li gen 11 moun ki pèdi lavi yo. Ebyen zanmi m yo, nou kapab di nou pran anpil prekosyon, paske kowona li menm l ap fè ravaj. Pa gen moun ki konnen ki kote l ap rive ak ki kote l p ap rive. Pa di ou menm ou p ap ka pran kowonaviris la. Paske se sèl Bondye ki kapab prezève lavi yon moun nan moman sa a aktyèlman. Ou menm ki poko gen Bondye, mete Bondye nan sant lavi w pou kapab mache avèk Bondye. Paske jan sitiyasyon ye la, pa gen doktè ki kapab jwenn, ki jwenn medikaman deja. Men Bondye li menm pa gen medikaman li pa gen nan famasi la. Bondye gen tout medikaman. Si Bondye di, rete kounya, epi kowonaviris la, l ap rete zanmi m. Pran anpil prekosyon, fèt atansyon, ebyen pou kowonaviris la, menm si l pase, pou pa ta gen anyen. Paske gen moun k ap genyen l, k ap al lopital ki p ap tounen, konsa tou gen moun k ap al lopital k ap geri, e gen moun tou kowonaviris la p ap touche zanmi m. Mwen ta swete ou menm k ap tande odyo sa, ou se youn nan moun ki p ap touche ak kowonaviris la. Deja m swete nou pase yon bon moman avèk Jezi. Si w potko abòne ak chanèl la, tou pwofite fè sa zanmi m.